E tande ak wè se e Afro Kreyòl. E la mesye nou gon atis nòmal e nou gen yon atis mesye se li menm ki bay kou danvwa pou tout atis yo eseye konprann. E mesye Mathias e komedyen an e ou sou Afro Kreyòl e ou menm ou se youn e lan komedyen, lan atis ki bay lè a. Sa vle di omwen ki fè moun yo pran konsyans. Jodi an si mach sa fèt E menm si gen ipokrizi, men a 95 pousan, se koz ou menm ki fè l. Kisa sa di pou ou, ou menm ki pran revandikasyon pèp la, ou mete sou do, e ou konn son chay ki lou, e ou konnen pri sa li menm. E son gwo angajman ou pran devan pèp la, e devan moun ki pa renmen w yo tou, ou konn kisa sa ye. Kisa l ye pou ou menm? Mwen kwè pa gen atis san militans nan yon peyi pòv. Nou menm atis nou pa ka vann liks, nou plen pwoblèm. Nou plen, nou plen pwoblèm manman nou kap ki se madan Sara, de ti machann kap rive nan lari a tout tan, ke yo pa ka bay kredi. Nou plen pwoblèm manman nou ki anba limyè faktori, 8 èd tan sou tèt li. Men ona pa ba l kredi. Ona ba yon ekip gwo moun kredi. Gwo nèg ki gra, ki gen gwo palto kredi. Jodi an nou oblije pran lari an, paske popilasyon se nou. Akote ke n se atis, e pa gen atis san militans, nou se sitwayen tou. Nou viktim de menm pwoblèm ensekirite a. Nou viktim de pwoblèm chomaj la. Paske lè fanatik yo, lè sosyete a li menm li gen kòb, atis yo ka gen kòb. Lè sosyete a ap byen viv, atis yo ka byen viv. Jodi a se yon peyi ki gen twòp ipokrizi. Depi nèg la jwenn yon goud li gentan wa. Nou satisfè twò fasil. Jodi a, popilasyon sa la, yo di l sal, yo di l lèd, yo di l vòlè. Se paske gen moun ki vòlè kòb li wi. Se paske gen moun ki pwòp pou li wi. Se paske gen moun ki bèl pou li wi. 4 milya, plis ke 4 milya dola Petro Caribe. Nou dwe lèd nou menm. Nou dwe sòt e nou dwe sal e nou dwe vòlè tou. N ap pèdi tout kòb sa nan ona. Ona ap prete moun kòb pou achte machin ke nou p ap janm woule. Nou dwe sal. Nou dwe lèd toujou. Sa, batay n ap fè jodi a, e pou nou idantifye nou wi. M se pitit solèy. E m konnen gen Dèlma 2 la, gen Belekou la, nou konnen gen Lasalin, gen Solino, gen tout geto yo ki reyini. Se paske gen Petyonvil, diferan geto Petyonvil yo. Se paske moun yo pa ka viv. Moun yo di, jodi a fò n sòti. E m se moun yo. M se atis moun yo. M se fanatik fanatik mwen. Lè m fè pwogram yo vini. Jodi a se yo k ap fè pwogram, m pa ka pa la. Ok. Men èske ou konnen tou e ou pral pèdi anpil sponsò paske avèk desizyon ou menm ou pran an? Non, non, men se pèp la te toujou sponsò, m pa t janm gen moun ki te pi renmen m ke yo. E si yo pa t janm swiv ke popilasyon aksepte sa m fè a, poukisa yo ta ban m reprezante pwodui yo? Renmen yo renmen m konsa, m pral ba w yon teknik ki gen nan boujwazi a. Lè m vini, yo toujou plenyen plis pase m wi. Menm pou yo ban w yon goud pou w fè yon spòt. Bon, premye piblisite m t ap fè pou yon non konpayi m p ap site non l. Premye piblisite lè m fèk kòmanse 200 dola ameriken. Lè m vin gwosi l sèmante pou l pa peye m wi. Pa gen boujwazi ki renmen pèp, ki renmen ti nèg tankou m non. A sa vle di lè yo rele m pou ban m spòt la e fòm tèt mwen renmen. E kwè se popilasyon sa yo bezwen bay pwodui a yo renmen. Oh, sa vle di moun anba yo bezwen ramase. Yo itilize m. E se sa m di pou pouvwa tou. Pa gen okenn boujwazi ki janm renmen moun. Boujwazi renmen enterè yo. Jodi a nou gen yon pakèt politisyen antreprenè, politisyen biznismann, politisyen komèsan. Lè w antre nan politik la se pou franchiz dwanye, se pou tout detay yo. Kounye a pèp la vin pa jwenn anyen, tout moun ap atrap kòb la anlè. Ou pa wè senatè ap vann vòt yo, vòt tounen yon machandiz. Nèg ap achte l pou 100 mil, 200 mil, 300 mil. Yo machande fòs nou, enèji nou kòm moun. Jodi a si nou pa kanpe, jan m di an, y ap kanpe sou nou. E si nou pa mache, y ap mache sou nou. E mesye, nou kontan, nou kontan, nou remèsye. Si w t ap di yon dènye mo, kisa l t ap ye? Mwen di l wi. Avèk pèp la. Pèp la gen yon misyon, Jovenel gen 2 misyon. E nou di l, se 2 misyon san divèsyon. E se pou paran yo, ki mesaj ou ka lanse ansanm avèk paran yo ki di y ap bay, y ap pale de lekòl? M pa konn konbyen moun ki te ka peye lekòl deja. Pifò moun mwen konnen, pifò moun mwen konnen yo dwe ane dènyè a. E lè yo pale de lekòl, fò yo di m ki lekòl. Gon lekòl bò lakay la, si m voye pitit mwen la, se kòmsi l pa al lekòl. Pwofesè a ta sipoze al lekòl li menm. E m fè l nan konnen w pa konnen. Gen pwofesè k ap anseye timoun yo l ap ta dwe lekòl. Se yon lekòl ki pou fèt. Jodi a ou wè sipèvizè vizite lekòl yo ankò? Timoun nan se sa yo vle aprann li. Jodi a gen direktè k ap pot poul bay timoun yo lan egzamen wi. Se yon sosyete k fini. Mwen konn direktè k ap pote poul lan egzamen ofisyèl bay elèv li. Nou p ap kreye moun ankò. Nou gon lekòl ki tèt anba. Nou gon lekòl, lè w voye pitit ou ladan l, se yon bank bòlèt li gen pou l jere demen. Se chofè kamyonèt l ap ye demen. Jodi a nou gon lekòl ki p ap prepare moun pou lavni. Se yon lekòl k ap detwi moun. Se yon lekòl k ap toupizi moun. Se yon lekòl k ap kraze pèp. Yo fè yon lekòl miwo miba. Yon lekòl ou p ap janm anyen, yon lekòl w ap tout bagay. Yon lekòl pou pitit yo, yon lekòl pou pitit nou. Yon lekòl pou moun k ap viv, yon lekòl pou moun ki dwe mouri. Se poutèt sa, Lè tout moun sa yo mouri Lasalin nan pa gen bri. Si 10 moun te mouri konsa Petyonvil bòdè, bòdè w t ap tann yon lòt. Anben ok, nou kontan remèsye w. E sa, e se te Matyas, komedyen an, atis, li menm ki t ap plase yon mo e lan mikwo nou, e jounan tout peyi an, e de Afro Kreyòl. Sa vle di nou konnen mesaj lan li menm, depi w wè l pase la, se endepapadap l ale. La, se konsa l toujou ye. Junior tout peyi an, n ap swiv tout moun nèt pou n pote tout enfòmasyon bay gran piblik la. Se Matyas ki ansanm avè nou, li menm komedyen an. N ap salye mesye Ronald, madam Yvose, e fanm konba zanmi nou, Marjorie Rosemont, tan dot zanmi, Ruth, anpil anpil moun e ki zanmi nou, paske m pa ka pran site tout moun, sa vle di m gen anpil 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 fan, anpil anpil moun, bagay, paske nou konnen, e yè, e Junior tout peyi an, Junior tout peyi an pa t ka pran lari an. E avan yè Junior tout peyi an, li menm li pa t ka pran lari an, akoz e nou konn jan bagay lan te ye, m te viktim de yon ti bagay m te bwè avèk yon zanmi, men nou eseye korije sa, e donk nou pa t wè m, men jodi an, e nou ansanm avè, nou ansanm avèk Junior tout peyi an, e nou menm nou pral avanse omwen pou n pote tout enfòmasyon yo bay gran piblik la.